Gon bagay ki alamòd Ayiti kounye a, se nou pran moun de byen yo pa fè anyen pou nou, ann eseye vagabon. Se kritè sa a nou itilize lè n ap chwazi lidè sèjousi. Sa vrèman tris. Tout moun ap chèche kiyès ki pi bandi, pi vagabon, legal ou ilegal, pou yo bay pouvwa. Paske, swadizan, moun serye yo pa t regle anyen. E, souvan, lè yo di moun serye a, yo vle di moun ak palto k ap pale franse. Pale franse ak mete palto se definisyon moun serye. E se sa nou panse ki kalite yon bon lidè. Pa mande Bondye menm, si moun sa a ka di de twa mo nan yon lòt lang, se wololoy. Gon lòt fenomèn ki fè m reyalize ke Ayisyen pa konn chwazi lidè. Se fenomèn tout mizisyen ap pran pouvwa. M pa di mizisyen pa ka lidè, men ann fè yon lojik. Si nou gen yon bann mizisyen nan yon endistri depi lontan lontan, e endistri sa a pa fè on pa kita, on pa nago, sa vle di, moun sa yo pa menm demontre ke yo gen kapasite pou yo pran bagay yo pasyone de li a pou yo fè l avanse, epi nou vle chwazi menm moun sa yo pou nou lage tout on peyi nan men yo? Se swa nou se yon pèp ki fou, k ap fè menm bagay la e n ap tann yon lòt rezilta, oubyen nou pa konn kalite yon bon lidè. M fin konkli, nou pa fin fou nèt. Men, se petèt kalite yon moun dwe posede pou l yon bon lidè ke nou pa konnen. E bagay sa a, se pa sèl Ayisyen k ap viv ann Ayiti non. Menm nan dyaspora a tou, jiskaprezan ou pa ka jwenn detwa bon lidè ki pou maksimize fòs dyaspora a pou ede Ayiti. Si nou pa konn sa n ap chache, nou p ap janm jwenn li. Remake, mwen pa di dirijan, mwen di lidè. Gon diferans ant yo. On dirijan dirije w, di w sa pou w fè, ki wout pou w pran. On bon lidè akonpaye w. Li kotakot avèk ou. Li menm sou chimen an avè w, l ap ede w, l ap ankouraje w. Antouka, men 3 kalite ou ta dwe jwenn lakay yon bon lidè. Gen plis toujou wi, men 3 sa yo ap ede n idantifye yo pi rapid. E pi souvan, si yon moun gen 3 sa yo, l ap difisil pou l pa gen rès yo. Premyeman, yon bon lidè gen karaktè. Youn nan fason w ka idantifye yon moun ki gen karaktè, se lè sa l di ak sa l fè se menm bagay. Pa chwazi moun k ap di yon bagay e fè yon lòt. M remake ann Ayiti, moun renmen bèl pawòl. Yo pa bezwen konnen sa k fèt avan ou apre sa. Se sa k fè w wè pifò senatè, depite, majistra elatriye, yo pase tout tan yo nan pale anpil sou radyo. Ou pa konn ki bò yo jwenn tan pou yo fè anyen. Si tout jounen nou nan pale anpil nan laprès, ki lè w gen tan pou w panse pou pèp la? Kote w jwenn tan pou w travay sou solisyon pou tout pwoblèm sa yo k ap dechire peyi a? Se pa sèlman politisyen ki lidè nan peyi non. Ban m ba nou yon lòt egzanp. Ou toujou tande moun ki kretyen ann Ayiti di w, m pa al legliz pou pastè se pawòl Bondye m al tande. M p ap vin gade sou pastè. Sa vle di, aksyon pastè a pa enpòtan. Si yon pastè ap preche yon pawòl epi l ap fè yon lòt, ou pa dwe al legliz sa a. Oubyen legliz la dwe chwazi yon lòt pastè. Se menm bagay la, lè n ap chwazi yon moun ki pou nan tèt yon gwoup, yon lekòl oubyen nenpòt lòt enstitisyon an, pa chwazi moun ki san karaktè. Se aksyon moun nan ki pou detèmine si moun sa a s on moun ak karaktè, se pa sa l di. Lè n ap chwazi lidè, analize aksyon moun nan. Yon moun san karaktè, siksè l limite. Sa vle di, ou ka wè yon moun san karaktè fè yon bagay k ap mache, men bagay sa a, li pa nan wotè l te ka ye vreman. Si nou chwazi moun san karaktè, l ap limite siksè nou. Si nou kontinye chwazi moun pòch yo pi gwo ke karaktè yo pou yo negosye pou nou, peyi a p ap janm avanse. Paske li mande karaktè pou w wè zafè peyi lè pòch ou men gwosè. Karaktè fè pati fondasyon devlopman. Dezyèmman, yon bon lidè se yon solisyonè. M pa konn si mo sa egziste an kreyòl. Si l pa egziste, m fèk envante l. Yon solisyonè se yon moun ki pa kite pwoblèm ret pwoblèm. Jan w ka remake l, kalite sa a pa nan lidè nou te pase deja yo. Paske tout pwoblèm mwen konn tande depi digdantan yo, yo la pi rèd nan peyi a. Yon bon lidè pa inyore pwoblèm e yo pa bay vag toutan yo pa jwenn yon solisyon. Si yo pa ka solisyone l pou kont yo, y ap chèche yon lòt moun ki pou ede yo. Se pa yon kapasite yo devlope yon sèl jou. Yo devlope kapasite sa a apati eksperyans yo genyen nan solisyone pwoblèm nan vi yo, lakay yo ak nan kominote yo. Si w bezwen konnen èske yon moun se yon solisyonè, gade pase l. Solisyonè a pa aksepte lojik se konsa bagay yo ye, depi m leve se konsa yo ye e se konsa y ap toujou ye. Lojik yon solisyonè se si gon pwoblèm, gon solisyon e fòk mwen jwenn solisyon an. Twazyèmman, yon bon lidè se yon sèvant. Sa vle di yo la pou sèvi moun, pa pou moun sèvi yo. Konbyen nan nou ki al nan yon fèt kèlkonk epi nou wè yon sèvant k ap sèvi tèt li avan l sèvi lòt moun? Yon bon bèje panse ak mouton l yo avan. Pa egzanp, si w se yon lidè nan yon kominote epi w achte yon pi gwo machin pou w ka pase nan wout nan zòn nan ki plen gwo twou ladan l, epi w kite lòt ki pa gen machin yo degaje yo nan labou a. Sa pa yon solisyon. Lojik la se fòk mwen pran swen tèt mwen anvan. Ou ka pran swen tèt ou anvan, se vre, men sa pa lojik yon bon lidè. Yon bon lidè ap konsidere bezwen moun nan zòn nan anvan. E akoz de sa, lè li menm li vin gen machin nan, chòk machin nan, kawotchou l ap fè plis tan. Machin li ap toujou ret byen fre akoz li te panse ak lòt avan tèt li. Menm konsyans li ap anpè lè l ap kondwi nan zòn nan. W ap wè, on bon lidè mete bezwen lòt avan pa l, paske li konprann lè l pran swen lòt ak kominote l, bezwen l yo ap otomatikman ladan l tou. Anvan m ale, ban m site rapidman kèk lòt kalite pou n chache nan yon moun ke n ap deside swiv. Yon bon lidè dwe gen kouraj. Se pa gwosè bibit li non. Men on moun k ap fè sa ki dwat lan menm lè pa gen moun k ap gade l. Li pa pè kanpe e defann sa ki bon e jis menm lè sa ka koute l chè. Yon bon lidè dwe gen vizyon. Se pa vizyon l prete oubyen bagay li tande lòt moun ap di l ap repete. Men, se konviksyon l, yon bagay ki sot nan nannan l. E li se yon moun ki prevwayan. Yon bon lidè gen disiplin. Si yon moun pa ka kontwole tèt li, li pa ka dirije lòt moun. Bon lidè a gon sans de responsablite. Yo pa moun k ap chache ba w pawòl ak pretèks. Y ap degaje yo tankou Mèt Janjak pou sa yo gen pou yo fè a, li fèt e li fèt byen. Yo pa nan medyokrite. Ou p ap tande y ap di, se pa fòt mwen non, ou konnen, peyi a pa bon. Oubyen, m p ap ka rive alè non paske blokis e se de kous machin pou m pran, eksetera, eksetera. Paske moun ki gen disiplin ak sans de responsablite pito leve pi bonè pou yo menm rive avan lè. Yon bon lidè pa negosye entegrite l e sesi nan tout sans. Zafè entegrite sa a, ann Ayiti, se tèt chaje. Entegrite vin prèske tounen yon defo ke sosyete a pa aksepte e posede l vin tounen yon danje. Ban m eseye reponn detwa kesyon ki ka vin nan tèt ou pandan w ap tande m la. Tankou, èske pèp la edike ase pou l fè bon chwa? Èske gen bon lidè nan peyi a toujou? Malerezman, kalite sa yo mwen sot mansyone la, nou pa ba yo valè. Akòz nou pa valorize yo, yo kòmanse disparèt nan sosyete nou an. L ap difisil pou jwenn moun ak kalite sa yo nan peyi a. Premye bagay pou nou fè, se kòmanse valorize ak kiltive kalite sa yo nan timoun ak jèn nou yo. Sispann sitire moun san karaktè, kit se te nan sektè prive, piblik oubyen relijye. Sa vle di, menm ougan nou yo dwe se moun ak karaktè yo ye. Si dyak legliz la ap bat madanm li, li pa dwe ap dirije sèvis. Ann sispann aji tankou on bann fanatik, peyi nou pa on match foutbòl. Mete devlopman karaktè kòm baz nan sistèm edikasyon nou an. Ban m ale pi lwen pou m di, nou ta dwe seryezman konsidere bati yon inivèsite ki pou enstwi ak kreye lidè sèlman. Manman ak papa, enspire timoun nou yo pou yo devni moun ak karaktè. Souvan nou kontante nou di timoun yo al lekòl pou yo vin doktè, enjenyè, pou yo ka fè lajan. San nou pa di yo ki jan de doktè pou yo ye. Fè yo konnen yon doktè a karaktè se yon pi bon doktè. Yon enjenyè san karaktè se yon menas pou sosyete a. Paske enjenyè sa ka bati yon kay nenpòt jan jis pou l fè lajan e kay sa ka pote malè. Nan yon sans, ann pran responsabilite pou n kreye jan de moun nou ta renmen wè k ap dirije peyi nou an. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.